Kòman pou bloke yon telefòn a distans. Alò jodi a se videyo sa m pote pou ou. Ou gen dwa gen telefòn ou ki pèdi men moun ki jwenn li a pa vle ba w telefòn nan. Epi w plen bagay enpòtan sou telefòn nan. Ebyen jodi a m pral montre w kòman w kapab bloke telefòn nan nan men l byen fasil. Men se pa toutswit, se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa Tech la si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou nap mande w pou abòne. Kòm deja di deja nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab pirate yon telefòn a distans. Jis avan n kòmanse nap pwofite okazyon sa pou n remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl lan, e ou menm ki potko fè sa nap mande w fè sa kounya. Ou fin fè sa? Ebyen ale. Pou n fè sa nou prale sou Play Store. Nou pral telechaje yon ti aplikasyon trè lejè, 2 megabay sèlman. N ap tann li ouvri. N ap klike nan ba de rechèch lan. Ok. Lokalizasyon mon appareil. N ap ekri nan ba de rechèch la, lokalizasyon mon appareil. N ap voye l ale. Ok, l ap vin parèt konsa. Mwen m te deja telechaje l deja. Gen moun lè m di, lè m telechaje yo, lè m voye al dèyè aplikasyon yo pa vini. Ebyen m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. Kòm m deja telechaje l, m ap klike sou ouvri mwen menm. Ok, l ap vin parèt konsa. Bon, la gen dwa pa parèt konsa. Kote ou wè konsèy avèk Tech la, sa se kote mwen mete email mwen. Sa fè fòk ou memorize email ke ou gen sou telefòn ou an. Pa egzanp, telefòn ou an pèdi, email ki sou li a, ou pou mande prete yon telefòn, ou monte sou li, pa egzanp, lè w fin monte, lè w vin ouvri aplikasyon an, ou monte sou li la. Lè w monte sou li la, ou klike ti flèch ki desann anba a, w ap ba w kote pou mete email ou, w ap mete email ou, w ap mete modpas lan, epi l ap anrejistre sou email. Email sa se email ki sou telefòn ki pèdi a, w ap ekri la. Lè w fin ekri l la, pa egzanp, email sa, sa se email ki sou telefòn mwen gen pèdi an, mwen mete l la. W ap klike sou, w ap klike kontinye antanke, w ap klike sou kontinye avèk le non konsèy. Sa se non, sa se non email mwen ki se konsèy avèk Tech. N ap klike sou li la. N ap klike sou pa w la, m pa konn ki jan pa w la rele. Lè w klike sou li, y ap mande w pou mete modpas, y ap mande w pou mete modpas email ou an. Men m pral ekri modpas email mwen an la. Kounye a n ap bay otorizasyon. Ok. Jan n ap gade la, w ap gade, jan w ap gade la, sa la aplikasyon an vin parèt konsa. Sa se 2 telefòn, w ap wè anlè a gen 2 telefòn, sa se sou 2 telefòn sa ke mwen, sa se sou 2 telefòn sa ke mwen gen email lan. Epi w ap wè aplikasyon an gentan rale nan ki pozisyon telefòn ki nan men m nan ye a aktyèlman. W ap wè Galaxy A10e dans votre main. W ap wè sa se, w ap wè pousantaj chaj li, sa e valè chaj gen sou li. W ap wè sou ki sa m konekte, w ap wè se sou woutè mwen konekte, mwen pran, m gen, sa se woutè pa m mwen gen, mwen itilize pou mwen jwenn entènèt. Epi sa se telefòn ki nan men nou, w ap wè Galaxy A10 dans votre main. Nan lòt sa, sa se telefòn ki pèdi a. Ann pran ka sa se telefòn ki pèdi a. Pa egzanp, m gen ZTE Z Max Pro a, se li menm ki pèdi a. W ap wè dènye koneksyon a lenstan. Pa egzanp, entènèt li ouvri pou lenstan la. Dènye, w ap wè yo ba w tout dènye koneksyon kòmsi depi kilè entènèt li ouvri. Entènèt li ouvri aktyèlman la. Epi jan n ap gade, yo wè, yo montre w nan ki pozisyon telefòn nan ye. Pa egzanp, menm si m ta rale l, pa lòt bò la, gen pa moun li konn parèt, li konn parèt konsa. Kòmsi, mwen rale l pou nou. Ok. Gen moun lè l fin parèt, li parèt konsa. W ap wè pozisyon, w ap wè pozisyon kote w wè ti boul la ye a, w ap ba l ti zoom, ou pral rale l, sa vle di si l parèt konsa sou pa w la. Gen moun li tou rale l konsa, men gen moun e konsa n ap rale l, ou pral wè. Nou pral rale nan ki pozisyon telefòn nan ye egzakteman. Lè n ap gade la, nou wè nan ki, nou menm wè nan ki pozisyon telefòn nan ye. Men e pa sa nou vin fè, nou vin gade, pa egzanp, moun nan pa vle ban n telefòn nan, nou pral bloke telefòn nan nan men l. Ok, n ap desann anba la. Lè w ap gade la, w ap wè sécuriser l'appareil. Si n vle, nou kapab sekirize aparèy la. Si n vle, ou ka fè telefòn, ou ka menm fè telefòn nan sone. Pa egzanp, li kote m nan la, m pral fè l sone ba w wè. W ap wè, m ap wè, m ap klike sou faire sonner. Sa n ap gade la. Ok, telefòn nan gentan sone byen rapid. Ebyen, nou pa fè sone nou menm, moun nan pa vle ban nou l. Nou menm nan nou pral bloke l nan men. N ap klike sou sécuriser l'appareil. Ok, lè l monte sou sécuriser l'appareil la, l ap vin parèt konsa. Nou gen dwa kite yon mesaj sou ekran pou moun nan. Pa egzanp, nou gen dwa menm kite yon mesaj kòmsi pou n di moun nan sa se mwen menm ki ekri telefòn nan se pou mwen, m gen dwa kite menm non. Pa egzanp, m gen dwa kite non m, konsèy. M gen dwa menm kite non m. Wè la, m gen dwa kite non m. Yo mande pou kite yon telefòn. M gen dwa kite yon nimewo telefòn. Pa egzanp, m gen dwa kite yon, men fòk ou ekri yon nimewo telefòn. Pa egzanp, m gen dwa kite ki nimewo telefòn. Si moun nan vle pou l rele w, kòmsi si moun nan rele w kòmsi pou bloke telefòn nan, pou debloke telefòn nan ba li, ou gen dwa kite yon nimewo la. Pa egzanp, m gen dwa kite yon, epi m ap klike sou sécuriser l'appareil, epi tout bagay ap nòmal. Men m p ap bloke telefòn nan, paske mwen li ye nan men m li ye, m p ap bezwen bloke l. Ebyen, se la nou met fen nan videyo a, n ap di w mèsi dèske w te regad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou nou silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.